Jodi a ki se 13 avril 2023, se toujou yon reyèl plezi pou mwen, yon kontantman pou m twouve m dèyè kamera sa, pou m kapab enfòme w yon lòt enfòmasyon k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. Gwo bonjou, gwo bonswa pou tout ti nounous Michou Riche yo ki toujou rete konekte ansanm avèk mwen sou platfòm Michou Riche, depandaman lè nou tonbe sou videyo sa, lè n ap gade l e ki kote n ap gade l. Mwen voye gwo tonton salitasyon pou nou chak e gwo bizou pou nou chak e mwen salye nou dans le nom de Jésus Christ. Epi medam e mesye, Remèsiman espesyal avèk chak grenn moun ki toujou rete konekte ansanm avèk nou sou platfòm Michou Riche e remèsiman espesyal avèk ou menm ki fèk dekouvri platfòm nan pou la premyè fwa.